John, avanse cha papa. Men tenten. Sa bat. On laponyèt. Pwoblèm yo miltip. M di, eh! Misye pral kraze peyi. Twazyèm dyòl li k ap tche l. Dyòl li! Èske se mande yo mande w li oubyen se ou k toujou mande l? Sèks anal. Pa jwe avèk entèlijans nou! Men bagay la. Men yo pawòl toujou. Ou te mèt pale. Èske ou konfòtab nan vi w ap mennen an? Anpil, anpil. Men kaka. Donk ou kontribiye nan sal peyi a nan jan l ye la. Se pou la premyè fwa wi. Kenbe la. Kisa yo repwoche w plis nan vi w? Koken, mètdam. Konbyen vijinite fi ou pran deja nan lavi w? 27. Kounye a yon moun ki pa konnen w a konn sa l ap di yo se reyèl. Twazyèm fwa w fè eksperyans bòz, ak kiyès ou te fè l epi kòman sa te ye? Pa mwen k vle. Tout verite li bon pou di. Sa e de chantè pale. Kijan w wè tèt ou nan yon sèkèy? Ou pa ka jwe avèk moun non. Mon non se Moïse Jean Charles. Ou konn ki konsèy m ta ba w, pito w tcheke yon ougan pou wè se pa kèk mal yo fè dèyè w. E dejwe yo dejwe w wi. Ou konsidere sa w ap fè la se pa dejwe w dejwe? Men bagay la. Men yo pawòl toujou. Ou te mèt pale. Nan bon kisa w ta renmen yo ekri sou tonb ou? Mètdam. Met tchanpan deyò. Gyèt manman w. Èske sa rive deja w al nan medam jamè dodo yo? Toutan! Pa gen kanpe. Ki dènye fwa w fè lanmou? Ak kiyès ou te fè l? Madam Maniga, Hotel Caribe. Te gen isi. Kote isi yo? Konbyen zak kadejak ou patisipe deja? Oh, men vrèman avan menm ke m ale, èske sa rive deja ou fè trisòm? Wi.